Zanmi m yo, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a mwen pote pou nou yon bèl WhatsApp ki fenk soti avèk yon nouvo tèm ki vrèman enteresan. Tèm sa vrèman bèl zanmi m, mwen panse nou tout ap renmen l. Ebyen, m ap kite lyen WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou avèk tout lyen tèm nan. Lè ke ou fin telechaje WhatsApp la, m pral moutre w kòman ou kapab ajoute tèm nan nan WhatsApp la zanmi m. Ok, pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp la, lè ke nou fin telechaje l, n ap antre nan WhatsApp la. Ok, lè nou fin antre nan WhatsApp la la zanmi m, pou nou ajoute tèm nan, n ap ale nan paramèt. Ok, epi n ap desann. N ap ale nan magasin de thèmes Delta. Lè nou rive la, n ap ale nan appli. N ap ale nan download. Ok, epi sa se tèm nan zanmi m. N ap jis klike men nou sou li epi tèm nan li menm l ap tou ajoute. Ok, n ap tounen pou nou tounen antre sou WhatsApp la ankò. N ap fè ok. Waw zanmi m, wè se vrèman enteresan. Wè jan tèm nan gentan ajoute nan WhatsApp la. Wè se waw, wè Jezi, sa vle di se yon vrèman bèl tèm, nou tout ap renmen l zanmi m. Sa vle di la ajoute zanmi, ajoute Jezi nan WhatsApp ou zanmi m ki vrèman enteresan. Waw, wè jan WhatsApp la bèl. Ebyen zanmi m, pa neglije pataje videyo a pou yon lòt zanmi w ka jwenn WhatsApp sa tou paske se vrèman enteresan. Waw. Ebyen, mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. N ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Pataje videyo a zanmi m. Kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize. Said I'm never lacking, always put you packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait, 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 wait. Hey.